An atandan, an nou swiv gwo deklarasyon sa a Babekyou li menm li fè. Fanm ak gason nan katye popilè yo, fanm ak gason nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, fanm ak gason nan laprès pale, ekri, televize ak medya an liy yo. Konpatriyòt ayisyen k ap viv nan dyaspora a, peyizan nan 10 depatman yo, pwofesyonèl nan tout sektè anndan peyi a, anplwaye Leta tankou prive, pèp ayisyen. Chak premye jou nan yon ane, Ayisyen gen randevou ak listwa. Sa a depase yon devwa pou memwa. Chak premye janvye se yon dat pou nou tout Ayisyen selebre lavi. Men, an menm tan, se yon jou pou nou reflechi ak tèt frèt, pou nou konprann ki kote nou te sòti, ki kote nou te vle ale, ki kote nou rive jounen jodi a e ki kote finalman nou vle mennen peyi a pou tout bon. Jodi premye janvye 2022 sa a, fè egzakteman 218 lane depi papa nasyon an, Jean Jacques Dessalines, te pwoklame ak lòt brav jeneral ak sòlda lame endijèn nan endepandans peyi Dayiti. Se yon gwo jou ki make listwa nou kòm premye nwa ki te lib aprè plizyè lane nan esklavaj. Jou premye janvye 1804 sa a te bay tout moun ki t ap viv sou bout tè sa a yon espwa pou demen miyò. Endepandans peyi Dayiti se te yon espwa pou tout lòt esklav nan mond lan, menm jan koulè drapo nwa e wouj Jan Jak Desalin te adopte 20 me 1805 lan te senbolize libète ou lanmò. Drapo nwa e wouj sila a se te senbòl soufrans ak delivrans esklav yo. Se te senbòl listwa, batay pou byennèt papa nasyon an te vle pou peyi an. Anplis, se te senbòl tèt ansanm ant tout pitit nasyon an. Malerezman, depi aprè asasina papa nasyon an 17 oktòb 1806, gen yon van divizyon san bout k ap vante nan mitan pitit peyi an. Ayiti te vin divize an 2 pati pandan 14 lane. Yon pati sou kontwòl Henri Christophe nan nò, epi lòt pati a nan sid ak lwès sou kontwòl Alexandre Pétion ki ta pral chanje koulè drapo an ble e wouj. Yon koulè ki ta pral rete aksepte sou tèt Palè Nasyonal pandan 158 lane, jiska lane 1954. 218 lane aprè endepandans peyi a, rèv papa nasyon an pou byennèt tout moun k ap viv sou bout tè sa a nan kouti toujou. Pa gen yon politik ki chita sou jistis sosyal. Yo pa nasyonalize tout tè yo. Yo pa verifye tout tit pwopriyete yo. Yo pa kontwole tout komès k ap sòti deyò peyi a. Yo pa kontwole zafè tè anndan peyi a. Pa gen manje pou popilasyon an. Pa genyen ase lopital. Pa genyen ase lekòl. Pa genyen ase inivèsite pou site pwoblèm sa yo sèlman. Jounen jodi a, nan okazyon fèt endepandans peyi a, li enpòtan pou tout fòs anndan peyi a defini yon plan pou poze bon jan aksyon pou pèmèt nasyon an reprann eskanp figi l douvan kominote entènasyonal la ak pèmèt pou tout pitit bout tè sa rale yon souf nan pwoblèm tout kalite k ap ravaje lavi yo, tankou ensekirite, kidnaping, vyòl, vòl, koripsyon, divizyon, diskriminasyon, trayizon, konplo kont Leta pou asasinen prezidan, elatriye. Fas ak tout sa yo, pèp ayisyen, menm jan esklav yo te deside ini yo pou yo te pran libète yo nan lane 1804, 2022 a dwe yon lane pou nou tout fè tèt ansanm, pou nou batay nan tout sans, pou nou jwenn wout estabilite n ap chache depi plizyè lane anndan peyi a. Batay sa a, se li menm fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, te kòmanse prepare avan trèv la. Se batay sa a menm fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, lanse jodi a sou non Operasyon 2022. Bò kote chak grenn Ayisyen konsekan k ap viv tankou k ap viv anndan tankou deyò peyi a. Fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, ap kanpe rèd, san fè bak. Operasyon 2022 a se batay chak moun ki kwè tout bon ke peyi a pa ka pèdi tan ankò anba men yon bann politisyen tradisyonèl k ap panse pou pòch yo sèlman. Batay sa a se ap batay tout moun ki kwè ke richès peyi a dwe pataje ak pitit peyi a. Batay sa a se ap dènye batay chak grenn moun nwa sou bout tè sa a ki kwè se sou san se sou san wouj k ap koule nan venn nou tout lan pou nou jwenn byennèt papa nasyon an Jean Jacques Dessalines te reve pou peyi nou an. Fòs revolisyonè Jenèf an Fanmi e Alye, manyen youn, manyen tout, nan okazyon 218 tyèm lane endepandans peyi a, vle konfime angajman li devan tout fanm ak gason ki nan katye popilè yo, devan tout fanm ak gason ki nan laprès pale, ekri, televize ak medya anliy yo, devan peyizan yo, devan elèv lekòl ak etidyan yo, devan tout sektè sosyo pwofesyonèl peyi a, devan konpatriyòt ayisyen k ap viv nan dyaspora a, devan tout kominote entènasyonal la, devan tout anplwaye Leta kou prive, pou li pouswiv batay libète ou lanmò papa Desalin nan pandan ane 2022 a. Pou ane 2022 a, sa dwe fini. Ak 20 selil ki gen 22 moun nan tèt chak komin anndan peyi a, ki deja kòmanse mete an plas pandan peryòd trèv la nan 10 depatman peyi a. Wi, sa pral fini. Nwa pou koulè po nou, nèg Lafrik. Wouj pou koulè san nou k ap koule san kanpe depi anvan 1804. Operasyon 2022 a lanse. Libète ou lanmò. An nwa e wouj, apati jodi a, youn kore lòt pou pran wout chanjman lavi nan peyi a tout bon vre. Konsa, demen nou va konstwi lavi lòt Ayiti. Valery Numa, Daly Valet, Yvner Faustin Joseph ak kèk grenn lòt ap preche depi kèk lane. Sila ki pou verite triyonfe, ann avan. Sila ki pou manti kontinye detwi fizik ak karaktè moun, kraze peyi a, mete kò nou sou kote. Bòn fèt endepandans ak frè m ak sè m yo nan non Bondye lavi a. Jimmy Cherizier, Barbecue, pòtpawòl Fòs Revolisyonè Jenèf an Fanmi e.